Frè m yo, Bondye beni nou. Èske nou gen Jezi deja? Ki Jezi misye ap fin pale nou la? Jezi ki te vin mouri pou nou an, ki te vin peye dèt peche nou an. Ki dèt peche Jezi te peye pou nou? Kisa misye ap vin di nou de koza Jezi la? Ki Jezi sa misye ap vin di nou la? Jezi ki te pitit Mari a, ki te vin mouri pou nou an. Poko. Jezi te mouri pou ou, nèg? Non. Anpi misye ap vin. Jezi sa. Ki kaka misye ap pale? Yo, ann ale menm. Frè m, frè m, tande levanjil la, frè m. Jezi sa. Son gran Bondye. Oh, papa Bondye, di yon mo pou yo non. Oh. Mizè nan fwaye se yon feyton k ap dewoule sou chanèl SDJ Officiel la. Zanmi m pa ale, ann swiv ti feyton sa jiska la fen. Nou konnen istwa sa deja, nou konnen se yon istwa ki pap janm fini. M swete nou pou nou swiv ti feyton sa jiska la fen pou nou konn kijan sa pral fini e kijan sa pral dewoule pou Stanley kap pase yon tray, yon sitiyasyon. Zanmi m, mwen di nou pa ale, ann swiv ti feyton sa ansanm avè m pou nou konn kijan sa pral dewoule. Ebyen ok mafya na pale men. Frè m na pale papa. Pa gen pwoblèm nan. Ok. Oh. Depi lè nèg la, janm la konkou. Fout, yon vye fanm ap fè w pase mizè. Kite salopri a men kisa fanm te renmen? Mouri pou mouri vòlè. Alò nan zo don ki pou soti nèt nan yon vye fanm tout jounen fè makak. Fè kou wè mwen, fè kou wè mwen menm. Fè kou wè mwen ap fè kaka. Wè m poze m pou kò gen, m poze men m ap jwenn ki pi bon pase paw la fè kaka. Antouka menm. Depi nèg la renmen madanm mwen, m pa pwente bouch mwen fon papa. Bon m poze m la. Banm fè ti jwèt mwen nan telefòn mwen frè. Ak lamizè, menm lè m dòmi m reve, m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje, pandan se tan mwen san viza. Pou w jwenn sa viza, e nan tele m konn wè pizza. Depi m konnen m fèt, m ap goumen ak lamizè. Menm lè m dòmi m reve, m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje, pandan se tan mwen san viza. M panse patnè a gentan ap tann mwen la wi paske pou reta m wè m fè la mesye. M panse m konnen m tap jwenn patnè a la wi. Bon m oblije tann misye paske li te gentan banm randevou la deja. E la li te di m te vin tann li menm kote a bon m oblije tann misye. M panse misye gentan rive deja wi menn. M oblije pran, bon m oblije pran pasyans tann misye. Ou pral jwenn sa biza e nan tele m konn wè pizza. Wo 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 Lamizè soti l ban m kle gagann pou l touye mwen. Mwen gen dòmi m pa gen kabann. Pwoblèm pou kont mwen. Papa kisa m fè m ap peye. Delivrans pa li ye. Pouki chak sa mwen eseye pou mwen l pa mache. Pouki se mwen lavi toujou ap malmennen. Jwenn yon grapyay manje jodi pa konn pou demen. Èske pou mwen l pap louvri jou pou m gon bon demen? Tanpri Granmèt tande priyè m, mwen bouke plenyen. Mizè fè mwen bliye jou m fèt, kijan w ta vle pou mwen fè fèt? Nan rèv mwen yo m ap byen pase, lè m reveye trip mwen ap mande. Mizè fè mwen bliye jou m fèt, kijan w ta vle pou mwen fè fèt? Nan rèv mwen yo m ap byen pase, lè m reveye trip mwen ap mande. Wo, wo, wo. Konnen m fèt, m ap goumen ak lamizè. Menm lè m dòmi m reve, m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje, pandan se tan mwen san viza. Pou w jwenn sa viza, e nan tele m konn wè pizza. Depi m konnen m fèt, m ap goumen ak lamizè. Menm lè m dòmi m reve, m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje, pandan se tan mwen san viza. Pou w jwenn sa viza, e. Fanmi yo menm kòman ye? Ah monchè, ou konnen nèg anfòm menn. Kòman aktivite yo ye? Ou konnen aktivite yo menm jan w te konnen yo a. Gen lè w kanpe tan la, wi. Ou konnen, e pa twò lontan m kanpe la non. Monchè, e pa fòt mwen menn. M panse m te ka gentan rive la. Ou t ap gentan rive mwen la menn, men ou konnen m fout lwen. Pa gen pwoblèm. Bon. Afè la, ou konnen, m ap tou al avè w wi, paske nou p ap pran anpil tan, paske fò m ka tounen nan lòt la. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, se ou m t ap tann pou nou te tou ale. N ap tou ale anfan? Ebyen, n ap tou ale, pa gen pwoblèm. Nan tele m konn wè pizza, wo wo wo. Si m pa di w an verite ou pap ka konprann, se mwen pou di w, ebyen ban m di w. Mwen konn chita lè pou m leve, mwen vin wè twoub, mwen vin tou di. Pandansetan m pa jwenn manje, kay vwazin nan l ap gaspiye. Lamizè fè m reve gwo lo, pi bèl souvni m se nan dòmi. W ap vin pale mwen de viza, pandansetan m pa konn pizza. Èske w pa jwenn lavi m biza? Bèl bòs! Sa k ap fèt la menm? Sa fè lontan papa. Kòman baz la ye menm? Ya baz kraze bwè mwen sèl ki la menn, pa gen kenn nèg ki rantre non papa. E kote lòt nèg yo menm? Di m non. Frè m, m ta mande kot nèg yo ansanm avè w toujou ye. Nou pa fè sa monchè, m toujou la wi menn, jiske nou pa wè. Chita non papa. Nèg fè ra. Depi lontan nou pa wè bòs. Sa k regle menm bòs? Poze menn. Nèg ap di koutwòl lari a. Kot wè m chita la nèg, e mizè m ap plen la papa. Kòman? M ka ede w nan mizè sa? Monchè menn, e de patnè m kraze sou chemen men yonn tou de kawo grav menn. Bòs si yonn k ap plen nèg pa nan travay, pa gen yon madanm ak de pitit ankò menn. Sa n ap fè pou nèg sa menm? Di m non. Kòm se nou n ap mache fè. Nou de pa ka fè anyen nèg, fòk tout nèg yo nan baz pou nou kontwole kisa nou ka fè pou misye menn. Ebyen sa n ap fè a jiske n ap rele nèg baz yo, jiske pou nou wè sa n ap fè pou li a. Bon nèg sa yo lè w rele yo ankò se yon pwoblèm. Telefòn nan pa janm disponib ankò menm. Bon sa k pi ban m pwoblèm nan, m gon lòt patnè, bon zanmi m bòs. Misye te kote w chita la misye ap pale avè m la menm. Sa k gen? Misye gon fanm bòs, fanm nan sèl ap maltrete misye ankò. Chè! On fanm menn! Chet man. Konn tande maltrete, malgre m ba misye konsèy pou l kite fanm lan, misye pito nève avè m wi baz. E sa misye fè lè w pale avè l la? Bon nèg la vire bounda l ale epi. Senyè pou fòs ou ban mwen senyè mèsi papa glwa a Dye senyè mèsi bon papa ki anwo nan syèl la pou fòs ou ban mwen ou fè mwen pa mwen pa kouche lopital ou banm yon gran fòs senyè senyè banm fòs pou m ka preche levanjil. Li di li pap kite ak madanm li. Sa m ka fè pou li? Ay nèg sa yo tizè fanm nèg, tizè fanm nèg sa yo. Bòs, m gen nenpòt 3 wòlta la kote m cha la. Men mon li di m pa k pase la non papa. Sa monchè konnen zòn ledi li ye monchè pa fè sa menm. Pa fè sa. Si l te gen m ta wè, bon m di w li pa gen. Bon mwen m bezwen gen. Sa ka chans pa w li ka pase a men mwen pou mwen m pa renmen avè l. Sa fè? Sa ka fè ban mwen. Pa gen telefòn. E plis nou pa pran fasil. Bay fè nou jere, fè nou jere dosye nèg yo menm. Bon, n ap gen, n ap gen kontak jiske n ap wè. Ben, nou pral deplase apa. Nou pral lage nou. N ap lage nou. Apre pou nou wè. Kòman nou ta rankontre avè nèg yo. Lamizè fè m fè rèv biza. W ap rakonte moun jan w ere, pandansetan chak jou m plere. Ou pran plezi w jete janm bon pou ta ransòk sèl la bon manje. Men pa gen chabon, defwa te konn gen chabon, men pa gen manje. Lakay la konn gen manje, men pa gen chabon, defwa te konn gen chabon, men pa gen manje. Depi m konnen m fèt, m ap goumen ak lamizè. Men lè m dòmi m reve, m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje, pandansetan mwen san viza. Pou w jwenn sa viza, e nan tele m konn wè pizza. Depi m konnen m fèt, m ap goumen ak lamizè. Menm lè m dòmi m reve, m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje. Nan bèl fi selès la, fò m aksepte swa. Fanmi yo, Bondye beni nou. Èske nou gen Jezi deja? Ki Jezi m fin pale nou la? Jezi ki te vin mouri pou nou an, ki te vin peye dèt peche nou an. Ki dèt peche Jezi te peye pou nou? Kisa miche ap vin di nou de koza Jezi la? Ki Jezi sa miche ap vin di nou la? Jezi ki te pitit Mari a, ki te vin mouri pou nou an. Poko. Jezi te mouri pou ou nèg? Non. Anpi miche ap. Te konn gen chabon, men pa gen manje. Depi m konnen m fèt, m ap goumen ak lamizè. Men lè m dòmi m reve, m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje, pandansetan mwen san viza. Pou w jwenn sa viza, e nan tele m konn wè pizza. Depi m konnen m fèt, m ap goumen ak lamizè. Men lè m dòmi m reve, m retwouve m nan lamizè. Nan rèv m vwayaje, pandansetan mwen san viza. Pou w jwenn sa viza, e nan tele m konn wè pizza. Wo, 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 yeah, wo, wo. M ap goumen ak lamizè, wo, wo, yeah, wo, wo. W ap toujou jwenn mwen, wo, wo, yeah, wo, wo. Se sa. Ki kaka miche ap pale? Yo, an. pale menm. Frè m, frè m, tande levanjil la, frè m, Jezi sa. Se yon gran Bondye. O, papa Bondye, di yon mo pou yo non. O, Senyè. Senyè, papa, di yon mo non, Senyè, pou ti jèn yo, Senyè. O, ban m sige. Pou m antre Kanaran nan bèl si selès la, an m asèpte soufrans avèk lafwa. Bon, se la pa ou menm. Sonje m di w nèg gò fè dezòd nan lari a menm, paske ou konnen ou menm se yon ti pitit m renmen anpil menm. M p ap fè dezòd pa. Wi, sa m di w la paske ou nan lari a menn, ou lakay la m pa janm wè w menn, tout jounen ou nan lari menn, m pa renmen l pou ou menn. M pa fè anyen nan lari a non pa. Men sonje sa m di w, pa mache nan lari a, paske nan lari a m pa tèlman renmen lari a pou ou, paske ou lekòl menn ou pa dwa la ba lekòl la vag menn. Ou wè sa m di w la? Eben, m gen yon travay m te ba moun fè men m pa wè moun nan, gen m ap rive kot pi ba la kot a moun, m pa konnen si m ap wè l ebyen ale lè m rive lakay la n a pale.